Mesye, ou devan komisarya Petyonvil, kisa ki eksplike prezans ou devan komisarya Petyonvil jounen jodi a? Bon, prezans mwen la, menm jan ak tout lòt moun ki la yo, se nan optik ke nou gen Robens Dorvil ki se yon jenn gason k ap mache pran lajan nan men tout moun. Vwala ke mwen menm ke kòm jèn biznisman, li pran yon pakèt lajan nan men m, atestan ke la bò dola, e sepandan dola pa janm ka rive, ni l pa ka remèt ou goud tou. Donk, kòm etan done nou konnen nou ap fè fas nan peyi a avèk yon jistis ki fèb, ki peu fyab, donk nou pran vwa laprès pou nou di ke nou ta swete ke ankò yon lòt fwa Robens Dorvil pa relache menm jan yo te fè l premye fwa. Paske premye fwa li te anprizone o penitansye nasyonal e ke te gen yon jij ki te lage li. Nou pa ta renmen sa fèt ankò. Donk, e m ta renmen tou ke tout moun li dwe yo, li restitiye yo kòb li yo, e ke li menm li pran pèn li. Paske dwe gen yon egzanp ki trase pou tout jenn gason ki gen foli vòlè, ou konprann, pou yo konnen men kisa k ap tann yo. Ok? Donk, m panse ke se trè enpòtan travay ke n ap fè a, mesye, ke m felisite. E m panse tou ke tout moun ap pran nòt pou konnen ke dezòmè, Robens Dorvil ensi ke antrepriz li yo, se de antrepriz ke nou pa t sipoze fonksyone avèk yo, paske se du vol. Èske ou gen non antrepriz lan? E antrepriz la se les entreprises Robens Dorvil. Les entreprises Robens Dorvil. Konbyen tan yo te vèse kòb ou a, Dorvil la? Bon, mwen menm, tranzaksyon m nan date depi 21 avril 2021. Ok, se te yon tranzaksyon ki anviwon lè 700 mil goud. Ok, pou yon akizisyon, dizon, de prèske 8000 dola ameriken. Èske oparavan ou te jwi de yon bon travay ke l te ba ou? Non, se su referans, ok. W ap wè menm nan kesyon pou remèt goud la, lè l rete se 125 goud, se 100 goud li voye, li mande mwen, li di mwen si m swaf pou m bwè. Konprann? Kidonk se vrèman, bon, nou konnen. Ou konprann? Se peyi nou, men kanmenm, m panse ke moun ki nan enstitisyon etatik yo, donk yo dwe fè travay yo. Alò sa di kisa pou ou, paske si pou chanje kòb lan se konsa ou te pou al achte l, e ou rive nan sitiyasyon sa ye, sa di kisa pou ou pa rapò avèk peyi an e dirijan? Donk leta, pa gen leta. Nou pa ka wont di sa, pa gen leta. Nou gen yon bann moribon, yon bann sangwen, yon bann sansal, donk pa gen leta. Paske se leta jodi a ki mete m nan pozisyon pou m al ba yon nèg vòlè kòb mwen, paske m pa ka jwenn dola. Wi, Robens, e dèyè ba ou plizyè fwa nan komisarya Petyonvil. Kisa ki eksplike w aksyon sa? Nou konnen tout bagay nan peyi a, se yon kesyon de moun pa, se yon kesyon de fanatisme et tout ça. Donk, dans un premier temps, nou te arete li deja, yo tande li, yo voye l nan pakè, yo anprizone li, li lage. E li menm klame ke se achte l achte jij ki fè yo lage l. Donk, jodi a nou voye yon pinga, nou voye yon mesaj pinga. Piga okenn jij panse yo pral pran dosye a, yo pral lage misye. Paske li pral trè fatal pou repitasyon jij sa yo. Èske gen pèsonalite de jij ki te sou dosye a? Non, men la a nan mikwo laprès la, m p ap ka site non jij, ou konprann, m p ap kapab. Donk, paske tip la se yon tip ki bay manti, li gen dwa di l te peye jij pandan se l pa t peye yo vre. Donk, an nou kite lajistis fè travay li, menm lè l fèb, men nou kwè ke l ap fè travay li ekitableman. Bon, li te gen biwo li nan antre otèl Karibe a, men kounye a la l genyen li anlè Monchiz la. Ok? Sètadi, li lwe yon lokal anndan Monchiz. Egzakteman. Ok, se te yon plezi, mèsi, ok. Madam, eksplike nou non prezans ou devan komisarya Petyonvil jounen jodi a. Prezans mwen la jodi a, se pou yon sèten de Robens Dorvil ki pran kòb non, men se yon gwoup nou ye, kòtakòt, yon gwoup politik. Kote li di konsa ke, kote li di konsa ke li ka legalize gwoup lan pou nou, li pran yon kòb nan men nou. Men se yon gwoup jèn, se pa yon sèl nou, se yon gwoup jèn nou mete ansanm, epi tou li arive pran kòb lan. Nou p ap travay, a vle di ou pa bezwen di ki sakrifis nou fè pou nou jwenn kòb sa. Non plis li pran kòb lan, lè fini sa nou ba l fè an li pa fè li, epi tou li fè nou menas de mò. Se sa k fè jodi an la ke nou konnen li anndan, nou tou pwofite vini pou nou vin di kiyès misye ye. Misye se sa l ap mache fè. Ok, kòb li pran an, li anviwon konbyen? Li anviwon 2500 dola ameriken. Ki jan de papye ke li t ap legalize pou nou? Sa vle di se yon pati politik nou ye, an menm tan nou gen yon gwoup WhatsApp, se yon gwoup jèn li ye. Li fè nou konnen ke li gen anpil moun li kapab ede nou legalize pati an. Ou wè sa m di w? An menm tan tou, li te fè pati gwoup lan. Nou te panse se yon moun serye li ye paske vizaj li pa t ba nou vizaj vòlè. Li te vin avèk yon bèl figi, epitou nou te livre kòb lan ba li. Men nou pa t menm konnen si misye te yon moun konsa li te ye. Li tèlman te bezwen pran kòb lan, li te di nou konsa l ap ka ba nou papye yo sou mwa. Se nou menm ki konnen sa pa t ap kapab fèt, nou ba li dèle de 90 jou, dekwa pou l te kapab gentan fin fè tout sa pou l fè yo. Men kòb sa a, nou te livre li, èske se an likid ou dimwens kòman nou te livre l e depi kilè ke nou livre l kòb sa a? Nou livre l kòb lan, non plis nou ba li l an goud, nou ba li l an dola. E depi kilè nou livre l kòb sa a? M gade m wè, m gade, nou livre li youn 7 janvye 2022, aprè sa nou livre lòt la m kwè si m pa twonpe m 7 fevriye. Dezyèm vèsman. Kisa n ap mande? M ap mande jistis, an menm tan tou nou ta bezwen vòlè a al penitansye pou l pa kontinye fè sa, paske se sa l ap mache fè. Ou pa gon mesaj ke w t ap voye? Mesaj m t ap voye, se paske pou nonb de moun m wè misye dwe, m wè pa gen youn ki la, m pa konn si se pè l pè l. Mesaj mwen t ap voye, si vwa m te ka pase, mwen t ap di men vòlè ayisyen an dekwa pou yo tout vini, pou yo ka vin dèyè kòb yo an, pou yo fè sa y ap fè an. Mesye a se Robens Dorvil. Konbyen tan l genyen nan prizon an la? Ah mesye an m kwè si m pa twonpe m yo genlè te pran l vandredi swa. Li poko gen tan, li gen kèlke jou. Men sa ke nou pè an se paske yo di konsa, isi an se kay li, li dòmi li leve, menm lè w wè li la an kadè y ap lage li paske li genlè gen yon jij, m pa konn sa jij la ye ansanm avè l, si se peye li peye l pou sa. Depi li anndan y ap lage l kanmenm. Nou menm menm sa ke nou bezwen, nou bezwen nou menm pou nou gentan fè vwa nou pase, paske nou konnen pa Pòtoprens lan vwa nou kapab pase kote pou li rive an.